di m ke fò m pale de Senmak. Mesdames et messieurs, là on est en Haïti, précisément à Ouanaminthe, on est chez nous, chez moi. Et on est là pour un programme, un spectacle à ne surtout pas rater. C'est quand le spectacle, chéri? 28 mai, Senmak. Le 28 mai, Saint-Marc, et le 3 juin, on est à Kinam 2 nan Pétionville. Kinam 2 nan Pétionville. Pétionville pour la première fois. Ah ah. Pran ticket, pran ticket, Timoun, les billets sont déjà prêts. Appelez au 37 29 30 35, 509 37 29 30 35 pour les tickets de Kinam 2. Ils sont déjà prêts, ils sont déjà à Port-au-Prince. Rele Real kounye an 37 29 30 35 pou nou pran biyè pa nou, paske nou pa vle rate okazyon. Epi, sans oublier, le 30 mai, mwen menm, m ap mennen Anie Alerte danse nan Balè Rancho, Wid avèk Mabel Brun. So, tout moun, nou gen 3 dat. Le 28, non, jiska 4 dat. 28 Saint-Marc, 29 au Trou du Nord, le 30, je serai à El Rancho, m pral gade bal la, m t ap kontan. Gen de bagay ki rive on fanm, li ka make tout lavi a. Sa, kibòdis la ban m la? Piyanis, kibòdis, m pa konn sa w ye a. Je connais pas la chanson, je suis en train de chercher l'accord. Ki mizik fransè w konnen? Ok, quelle chanson de Céline Dion que tu connais? Aucune. Enfin. Aucune chanson de Céline Dion? J'irai chercher ton cœur. Ok, yes, tu peux jouer ça. Ka make tout lavi a. Eksperyans ou fè nan lavi. Des bagay ou pa ka bliye. Rele manman pou mwen. Rele. Rele papa. Rele. Rele fanmi pou mwen. Rele. Wa di yo m sove, rele. Rele loulou pou mwen. Rele papa pou mwen. Rele Wideline. Rele Wideline pou mwen. Gen chantè, gen chantè. Vini Doun, Doun ap chante kounya. Zile. Yo fè zile. Doun dans un chant, Doun dans un chant. Ale non, Doun. Zile. Yo pè zile. Nou di m li konn chante, yo fache. Yo pè zile. E pa chante sa m. Ok, m ap ale. Kilè te move moun sa fè m kriye. Fè m rele. Pou granmèsi lanmou trayi. Relasyon pa dire ankò. Mwen konn gen rezon ou ban m tò. M aksepte, men sa pa t ase. Relasyon pa dire ankò. Mwen konn gen rezon ou ban m tò. M aksepte, men sa pa. Dògò, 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 dògò. Zile! Son peyi ya. Son peyi. E sa sèlman ka fè pi byen. Eh, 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 eh. Kilè te move moun sa fè m kriye, fè m rele pou granmèsi lanmou trayi. Mwen vle w sonje lè nou te konn ri, pase tout nwit blanch ap reflechi. Nou t ap bati yon mond reyèl, kous on mond ki te sanble etènèl. Kon w fin rive, m pa merite w, kounye a m pa sanble w. Ou t ap prepare pou kite m, ak doulè san rete chante. Kilè? Ke tout pa bon sa. Kilè? Ke move moun sa. Fè m kriye. Fè m rele. Pou granmèsi lanmou trayi. Mesdames et messieurs, on a rendez-vous le 28 mai à Saint-Marc. Anthony et moi, nou bay nou randevou Senmak 28 me, al achte tikè nou paske wi nou deja la, on est déjà en Haïti et on a un autre rendez-vous le 3 juin. 3 juin. Ritz Kinam 2, les tickets sont déjà disponibles, yo deja Petyonvil, rele Real nan 37 29 30 35, 509 37 29 30 35, rele Real pou nou kapab pran tikè pa nou paske les billets sont déjà disposés et disponibles. Mesdames et messieurs, ce soir, heureusement, I'm not by myself. I'm not by myself. Je suis avec quelqu'un de bien. Quelqu'un de beau. Quelqu'un de beau. Yo remele espageti sa yo te vle gate a. Bon, ou nan live la ou vin fè bri nan tèt. Èske ou wè? Wesley retire live. Epi Anthony ap byento Ozetazini avèk Zili, ok? Wi, definitivman. Di sa yo te vle gate a l vin pi bon. C'est comme le jus d'ananas que je bois là maintenant. C'est bon, c'est très bon. Wi, se maison. C'est très bon. Tonton, ce soir là, maintenant, on va répondre à des questions. Tu veux? Vas-y. Tu veux bien? Vas-y. Non, on va regarder. N ap tann kesyon timoun. Èske nou gen kesyon pou Anthony oubyen pou mwen? Sof qu'on est là, on a jusqu'à, on est là jusqu'au 3 juin. Ouais. Nimewo pou n achte tikè yo se 37 29 30 35. 37 29 30 35. Rele pou nou kapab pran tikè nou. Les tickets sont déjà disponibles. Mwen sè m mande pou l nan live la, m aksepte l pral sa l pral di. Tia! Si w mwen kounye a Loulou k nan live la wi. You crazy. What are you doing? Why you send a request for? I know you sick. Mommy, let's go past. Rem Cynthia k t ap mande pou ou pitit. Kot Loulou, kote yo? Loulou avèk Val. Loulou avèk Valdo? Mhm. Ah, ok. Men matant ou pale avè l. Hi, baby. Hi. How you doing, my darling? I'm good. You miss me? Yes. Okay, so why don't you just FaceTime me? When you miss me, you FaceTime me, okay? Okay. You love me? Yes. Anpil oubyen yon ti kal? Anpil. Oh, wow. Oh, wow. Wow. Ebyen, ok. Bye bye. Bye, I love you guys. Love you too, Guys, bye. please call 37, appelle au 37 29, Anthony, Anthony Drew, Zile, Trouble Boy Hitmaker. Se youn nan pi gwo show ke HMI la ap janm konnen k ap fèt. E m ap fè nou sonje ke le 30 me, mwen menm, m ap mennen Annie Alerte danse nan bal Mebel Brun Wid la, ki ap fèt nan El Rancho a. Se di ke si w p ap fè anyen, ou se fanatik Annie Alerte, achte biyè w, m ap tann ou 30 me nan El Rancho pou vin gade Wid avèk Mebel Brun k ap pral kraze El Rancho. M ap la, m ap byen bezwen yon kavalye pou m danse, paske m pa gen moun, moun mwen kite m. Hey Anthony! I'm like, kisa l ap di a? Chita, m pa gen mo. Mezanmi! Ooh, guys. So, yeah. Yeah. Vous voyez de quelle famille que m soti? C'est la famille de l'amour. Sa se gran frè m ak gran sè m k ap bay love dèyè nou an. Wi, ti sè m. Ou pi gwo. Li di, ou pi gwo gen pitit rele gran sè w, ti sè w ye. Guys, c'est très important. Èske w ap mete li? Ah, m pa wè. Kote w ah. Ou pa di se Widline k ap fè koral. Oh wi, yo gentan konnen se manadjè Widline ki nan koral la. K ap ba yo nan koral la. Moun Senmak ap vini. Moun Senmak Widline ap vini. Fanatik Widline ap vini. Fanatik Widline yo. Fanatik Widline yo nan Senmak ap vini. N ap tann tout chantè, chantèz bò katedral. Jan m konnen Anthony se moun nan. Sa vle di, ou se yon chantè bò katedral la. Sa vle di, sa vle di, sa vle di ou se yon chantè bò katedral. Oh my God. Mais Anthony, tu n'es pas gentil avec ta grande sœur. Mezanmi. Lanmou ke nou genyen. Sa se lanmou? Sa se lanmou. Senmak, kounye a li tounen Senmak, chantèz, chantèz, chantèz bò katedral la. Vagabon. Bon, nou jwe non. Les gens sont là. Sa y ap di? Jeu d'amour ankò. Est-ce que tu es amoureux, Anthony? Oui, depuis toujours. Ok. Tu as quelqu'un de ta vie, Anthony? J'étais toi. Je suis aussi amoureuse de toi, chérie. Tu sais ça. Tu le sais. Pral gen koze. Kado, kado lavi m, pi bon san mi, ti bout sile m lang gen danmi. Mon seul refuge, mon abri aujourd'hui. Tout se nan cheri, dra pou kouvri m, moman fredi. Ti kwen lapè m lan vle febli. Kenbe mwen fò, cheri tanpri. Nan chèche w, mwen twouve w, anyen pa fè m kite w. Cheri, jwe pou kont ou. M gen enpresyon lè w jwe pou kont ou, ou jwenn plis enspirasyon. Non, mais c'est qu'en fait, les accords, Bibo a mis deux tournures d'accords. Il y en a une sur le couplet, une sur le refrain.